Egalman, notamman a Jakmèl, gen barikad ki erije nan divès ri e yon mouvman ki ap fèt non sèlman pou pwoteste kont rarte gaz ki genyen sou mache a depi anviwon yon mwa e tou pou denonse sitiyasyon jeneral peyi an. Donk nou pral pale de sa. E emisyon maten an se sitou se revelasyon fèt ce week-end par le sénateur Youri Latortue, président de la commission éthique et anti-corruption du Sénat de la République, des révélations autour de certaines transactions douteuses qui impliquaient les compagnies du Premier ministre nommé Fritz William Michel. Donk nou kapab pale de yon skandal de surfacturation. E senatè Latortue ki fè se revelasyon, nou pral wè sa avèk li maten an. E pou prezante n emisyon nan mikwo a Darbose Figaro e Harry Junior Désir ap fè manèv teknik yo. Bonne écoute à toutes et à tous. Senatè Youri Latortue, bonjou, mèsi paske ou mete w disponib pou nou maten an. Bonjour, Monsieur Figaro. Bonjour aux auditeurs, aux auditrices de la radio Vision 2000 et auditeurs, auditrices k ap tande nou an Ayiti, sa k ap tande nou lòt bò dlo oubyen sou nèt la. Nou salye tout e se yon plezi pou nou retwouve w maten an nan emisyon envite de Vision 2000. Tou dabò, ann wè sa ki ap pase nan peyi an, nou kapab di pratikman depi yè. E fòk nou di, si nou te gen pou te vin nan estidyo maten an, donk sètènman ou te kapab pa rive e pa rapò avèk sitiyasyon sa a ki kòmanse depi yè, nou kapab di veritableman, e maten an nou wè kapital lan li pratikman bloke, gen sètèn vil de pwovens ki egalman bloke. Kòman ou menm ou konprann sa k ap pase la? Wi, si m te gen pou m vin nan estidyo a, m pa t ap kab rive, piske de trè to, o nivo de Pèleren, e wout la te bloke, e plizyè ot andwa de la kapital. Men mwen panse ke sa k ap pase a, ekoute, se yon sitiyasyon de movèz gouvènans ki mennen peyi a kote li ye a. Paske, ekoute, lè nou pa nan koripsyon de kesyon de Petro Caribe, popilasyon an ap mande pwosè, ou nan kesyon ensekirite kote moun yo, yo pa ka deplase, y ap tire sou sendika, sou pwofesè, e lè w pa nan ensekirite, ou vin nan movèz jesyon de pwodwi de premyè nesesite ki se gaz, ki se esans. Mwen panse ke la gouvènans kotidyèn de peyi, li rezoud a sa, li rezoud pou wè kòman ke Leta atravè estrikti l yo ka batay kont koripsyon, Leta ka bay moun sekirite. E François Nicolas Sarkozy disait la sécurité c'est le premier des droits. E ou rive kounye a nan yon pwodwi de premyè nesesite, yon pwodwi transvèsal ke malgre des annonces répétées, ebyen ou rive nan yon sitiyasyon kote ke ou pa ka jwenn gaz la. Yo di gaz la vini, e poutan an jeneral se des foules, se tout yon popilasyon ki kanpe, ki dòmi e nan yon ponp e pou ke li jwenn gaz. E la ankò nou konnen ke jisteman si pa gen transpò, pa gen travay, si pa gen gaz, ebyen pa gen enèji pou antrepriz lokal yo travay. Donk sa vle di ke de movèz jesyon, movèz jesyon, se la pou ta rive. M kwè ke si se pa yonn ap yon lòt. Jodi a, egzekitif la, an tèt li, mesye Jovenel Moïse, montre enkapasite l. Ke ou pou Jovenel Moïse, ke ou pa pou li, ebyen jodi a tout moun ka kondwi a menm rezilta a ke il est incapable de gouverner, puisque devan les moindres faits, devan, mwen te ka di, aksyon kotidyèn yo, ebyen egzekitif la pa janm la, toujou reponn aux abonnés absents. Gade kesyon lekòl la tou ki pral ouvè la a, ebyen se premye fwa nan yon ane ke lekòl yo toujou ki gen yon kouch penti, yo refè pòt yo, yo mete tablo, yo mete lakrè, ebyen nou wè non sèlman ke sa pa fèt, men se fatra ki devan lekòl yo. Donk sa vle di ke les moindres faits de gestion, de gouvènans, yo pa pase nan gouvènman an, yo pa arive jere yo. yo. E jodi a, mwen panse, il y a une incapacité totale, hein, de l'exécutif à gérer ce pays. E se sa fè ke, a chak fwa, malerezman, popilasyon an oblije manifeste l, puiske minimòm sa l ap mande Leta. Nou poko adrese gwo pwoblèm yo, le problème de l'emploi, le problème de la contrebande, le problème, mwen te ka di, de transport, que ce soit maritime, aérien, nou pa adrese gwo pwoblèm yo. Nou adrese des problèmes quotidiens ke Leta sa pa ka jere. Donk, ou pa menm bezwen pale de lòt yo. E se poutèt sa, le constat d'échec est patent. E m panse, sa k rive jodi a la, l ap kontinye, puisque au fur et à mesure ke gouvènman ap la, ebyen, nou wè ke egzekitif la, le président Jovenel, li pa ka antoure l de moun konpetan pou fè travay la. Il est le pic de la Mirandole, li panse l konn tout bagay. E lè li pale de dyalòg, se jis pou plè a la kominote entènasyonal, li pa fè dyalòg la vrèman. Li repran moun nan kan l, avèk majorite l, li fè ti gouvènman li pou reproduire les mêmes choses. Donk, an fen de kont, je crois que se tromper est humain, mais persister dans l'erreur est animal. E m panse la, se nan sa, nan ka sa ke nou ye. Et on ne va pas sortir de l'auberge tant qu'on a cet exécutif avec le président Jovenel à la tête du pays. Ou kwè menm jan avèk anpil lòt moun kwè sa, e sitiyasyon nou genyen jounen jodi a la, se le président Jovenel Moïse ki se sèl responsab li? Non, se yon sitiyasyon estriktirèl ki te la depi lontan anndan peyi a, kote ke ou te genyen les indices ki te montre ke nou pa te, nou te nan yon peyi dayè soudevlope, nou te nan yon peyi soudevlope, men egalman endis yo, yo te alabès. Sepandan, le président Jovenel, lè l rive, li te di ke li rann kont de sitiyasyon peyi a e li pwal remonte yo. Li pwal travay pou l mete kòb nan pòch, manje nan asyèt, bay kouran. Li te konnen jan sitiyasyon te ye e l te di l pral travay pou l fè l. Ce qu'on a constaté, c'est que pendant ces 2 ans et quelques mois, pou pa di 3 ans, ebyen, le président Jovenel, au contraire, li agrave sitiyasyon. La situation de l'insécurité, au départ, ou te gen dwa di l egziste dans certains quartiers, men kounye a, li anpeche w ale nan sid, li anpeche parlement fonksyone, li kreye des zones de non-droit. Sa se yonn. La situation maintenant du billet, de la gourde, gen yon defisi ke prezidan an ajoute a sa k te genyen de 50 milliards de gourdes, ki fè ke goud la li derape. Donk, yo ajoute anpil goud, pa gen dola, e goud la li vin deraye. Gon sitiyasyon, mwen ka di, de demande de justice par rapport à la commission. Autrefois, ebyen, Leta te konn montre ke komisè gouvènman, l arete de twa moun nan kontrebann, ebyen, si gon moun ki gon bagay ke l genyen, yo arete l, e menm si l ta nan Leta, ebyen, gen sèten egzanp ki te konn pwodui. Jodi a, ou genyen delege de Lwès, ou gen direktè jeneral de lenteryè, ki nan yon rapò de DCPJ, de sosyete sivil, de l'ONU, epi yo la. Yo nan figi moun, y ap mache, yo nan pòs yo, y ap egzèse fonksyon yo. Donk mwen kwè ke la, ou nan yon sitiyasyon ki agrave e ke nou rive nan fon twou a. Paske a pati di manda di prezidan Jovenel, li te genyen swa ke li te amelyore kesyon, se ke li te pwomèt, ou di mwen li te gen yon konpòteman ki fè l vin agrave. E jodi a, se nan sa ke nou ye, e ki ensipòtab. Avan, ou te gen dwa pale de jesyon gaz la, kote ke, ebyen, ou te gen dwa gen yon rarte, epi apre rarte a, ebyen, ou genyen 1 an, ou pa tande pale de gaz la. Jodi a, ebyen, m ka di w la rareté est permanente. Se tankou jodi a, yo poko, premyèman, yo anonse de kòmand ki pa ka vini, de kantite ki pa ka vini. Men dezyèmman, ou wè ke, ebyen, nan jesyon gaz la, ou pa menm ka genyen yon ponp, en, nan yon peyi ke ou ka rive ki di y ap bay gaz la nòmalman. Yo konnen gen pwoblèm lan, gen yon nonm de ponp, yo konnen ki kantite ke yo genyen, yo pa menm ka di pou ke, piske tout moun gen pwoblèm, ebyen, n ap deplwaye lapolis, ebyen, nan tout ponp yo, nan yon lè, pou ke tout moun nan katye yo ka al fè gaz. Non, ou wè ke se yon ponp kote ke li deside bay gaz li menm, e lè l ap bay gaz la, menm polisye a li menm, li sou yon moto tou l dèyè gaz. Li p ap asire sekirite, men li menm ap chèche ti gaz li tou, pou si l gen pwoblèm gaz. Donk, la gestion même du, m te ka di w, de la plus petite chose. gon pwoblèm nan peyi a, piske ou gen gaz la, ou pa ka bay li, e gaz la, lè pa genyen, ebyen, yo pa ka kòmande pou ke genyen de fason regilyè. Donk, mwen panse, estriktirèlman, nou gen de pwoblèm ki poze nan peyi a, e de movèz gouvènans ki date depi lontan. Men sensèman, le président Jovenel est venu aggraver, e jodi a, pi piti bagay nou te konn rezoud yo, ebyen, Leta vin pa kapab. Leta pèdi tout otorite l. Senatè Latortue, m pral, m ap tounen sou dosye gaz la paske fò m wè avèk ou kijan nou dwe rezoud pwoblèm sa definitivman paske nou raple l gaz lan se yon pwodui otman estratejik, peyi an pa ka peye le luxe pou l ap fè tout tan sa e avèk ap viv nan rarte pwodui sa. Men avan nou tounen sou gaz la, Senatè Latortue, ou fè pati de moun ki, nou kapab di, te kontribye a aksesyon prezidan Jovenel Moïse nan tèt pouvwa a e ki jodi an pratikman lache l. Donk, se si ou te bò kote l nan eleksyon, ou kontribye a pou l rive nan tèt pouvwa a, se paske o depa ou te kwè nan sa l t ap di yo, nan pawòl li t ap pote, ki vle fè kwè l ap vin chanje sitiyasyon peyi an jounen jodi an, ou lache l. Kilè veritableman ou konstate sa prezidan Jovenel t ap di yo lè l te nan kanpay, se te pawòl anlè a, donk li pa kapab rive fè yo, li pa kapab kontribye a amelyore kondisyon lavi popilasyon ayisyèn nan? E mwen menm m ap di w, m ap reprann fraz petèt m te di talè a, Mesye Figaro, commettre une erreur c'est humain, mais persister dans l'erreur c'est animal. Lè ke ou rive, ou wè yon sitiyasyon de yon moun ke de bòn fwa ou fè l konfyans, li di w gen de bagay ke l pral fè, ebyen ou menm an jeneral, si ou vin twonpe w, ekoute c'est humain, paske ou pa nan tèt moun nan, ou pa nan kè l, ou panse ke li ka komèt yon erè. Donk se poutèt sa mwen menm, lè m wè ke prezidan li menm se sa façon de faire, de mentir, mentir ça devient quelque chose d'inné dans le président. Donk à partir de ce moment mwen di, ebyen ekoute, sa fò m retire kò m, mwen pa ka asosye jisteman a politik piblik yo e a prezidan. Men mwen m ap ba w yon egzanp. E se egzanp sa a ki te mennen m jisteman a di, en, non, le président non seulement n'est pas sérieux, mais c'est quand même, excusez-moi le mot, c'est un bluffeur. Le président rele m kòm prezidan Sena. Li di m, Senatè Latortue, mwen te anonse nan pwogram mwen ke fò m bay kouran an e 24 sou 24. Men kisa ki bloke m? Mwen pa gen kòb, rezo elektrik la, l ap koute anviwon 150 milyon dola. Fò m jwenn kòb pou m mete rezo a, piske mwen gentan gen kòb, mwen gentan jwenn kòb avèk de konpayi turk pou ke yo vin mete izin yo. Paske nan kouran an, genyen pwodiksyon, gen rezo a, epi genyen dispatching la. Donk, li gentan gen pwodiksyon, li bezwen fè rezo a. E prezidan te esplike nou kote nou ka ede l pou l jwenn kòb la, se nan mande kòmkò, jisteman, konpayi k ap bay kouran yo pou yo bese pri yo, paske te gen de kontra ki lye Leta jiska dan 2022. E lè sa a, nou menm, o nivo de senatè yo, piske majorite a te la lè sa a, anviwon 16 ou 17 senatè, nou pran, nou di ke, ebyen, nou pral reyini avèk tou lè senatè, ke se swa lopozisyon, pou nou esplike pwoblèm lan, epi pou nou wè kòman nou ka pran yon rezolisyon pou nou mande, ebyen, wè kòman ke yo te ka arive bese pri yo. Ebyen, nou reyini avèk senatè yo, tout le monde était d'accord. Nou pale avèk ministè dè finans ki te gen yon pwopozisyon de rediksyon de pri de 185 a 125 milyon dola. Ebyen, nou wè pwopozisyon an e nou te pale egalman a moun ki gen konpayi yo pou nou di yo ki, ekoute, n ap bay Leta sèvis, men Leta pa kapab, nou kenbe Leta nan gòj e ke jodi a, il fo ke, ebyen, nou bese pri yo. Tout moun dakò e nou vote rezolisyon an. Rezolisyon an vote le 11 oktòb 2017, li pibliye dans le Moniteur, nou remèt prezidan an. Prezidan an te trè kontan e li te di nan 3 mwa, li pral revize kontra yo e l ap fè yon ekonomi de 60 milyon pa ane k ap ba l 120 milyon nan 2 zan e l ap gen kòb pou li konstwi rezo a. Ebyen, ekoute, se menm prezidan ki jodi a gen rezolisyon an nan men l, ebyen, ki li menm konnen ke pri yo, ebyen, li pral revize yo, li pa janm fè yo. E olye ke li rele antreprenè yo pou yon reyinyon, li pa rele l, epi l ale Taiwan, l al mande Taiwan prete 150 milyon dola. Alò ke nou deja gen yon dèt de 2 milya 100 milyon dola, nou deja genyen 22 milya de goud n ap peye chak ane, e prezidan, olye l fè sa ke l te di l ap fè a, ebyen, li menm, l ale pou l fè yon lòt aktivite, paske antretan, m pa konnen ki antant ke l jwenn oubyen ki pèspektiv li menm li genyen pou l ranplase lòt konpayi yo. Donk, sa vle di ke apati de se moman, se yon pwogram vital ke mwen menm tou, mwen te repete, paske mwen te panse ke prezidan te serye, li vin pa serye, mwen panse ke apati de se moman, ekoute, nous n'avons pas affaire à un dirigeant politique ki pran responsablite l, se yon lòt moun k ap chèche fè autre chose, men pa jere yon peyi. E se poutèt sa, mwen menm mwen panse apati de se moman ke m te vin konstate l, nou te di, ebyen prezidan an, ekoute, mwen kwè ke mwen menm m ap fè yon lòt chimen. Kisa daprè ou menm ki mete n la jounen jodi a avèk prezidan Jovenel Moïse? Èske se plis enkapasite pouvwa a oubyen obstak prezidan Jovenel Moïse pa sispann denonse yo? Mwen pa kwè se obstak ke prezidan an t ap denonse lè l t ap pale de kesyon asfalt, lè l t ap pale de pri asfalt, de pri kilomèt wout, paske le prezidan li rive li menm mete izin asfalt li, li rive li menm e kòmanse travay sur sètèn wout. Malerezman, li wè ke metòd petèt sa l te panse a, si prezidan an te panse yon bagay avèk yon pri, li pa mache, paske la, l'exemple typique, c'est la route Gwo Mòn, eskize, Gonayiv Pòdepè, kote prezidan sou wout sa a, li te di li pran l, l ap fè l avèk les moyens du bord, li te di men konbyen kòb l ap depanse, e avèk 400 000 dola pa kilomèt, wout la anviwon 80 kilomèt, li te di men 32 milyon ke l bezwen, ke l ap fè l avèk lajan leta. Nou wè nan ki eta wout la ye. Donk mwen panse ke prezidan an te dwe omwen genyen lonètete nesesè pou l te di, ekout, mwen te panse yon bagay, li pa ka fèt, ebyen ban m reyevalye l. Petèt pri nèg yo bay aktyèlman an, li twò wo wi, men pri prezidan an te bay la tou, li twò ba. Donk, pito l te reyevalye l, paske je l'ai dit tout à l'heure, se tromper est humain. Men jodi a, prezidan an pèsiste nan sa l te di a, alò ke li pa mete, si l te fè yon wout omwen, si l te rive akonpli sa l te di a, nou ta di, ah, le président a raison. Men jodi a, li pa fè l, li pèsiste, epi li pran l de fason politik pou li di, se bloke yo bloke l paske l vin fè sa. Mwen panse ke, ekoute, ceci est très mauvais, e lè w ap jere yon peyi, ou se prezidan tout Ayisyen, ou gen pou chèche byennèt majorite a, men kanmenm fò w veye aske aksyon pa w yo, yo pa, ebyen, des actions, mwen te ka di, politisyèn ki ap bay peyi a plis de tò, oubyen si w remake ke sa w te di a l pa mache, pou w pa ranje li, pou w pa korije l. Paske jodi a, sa ki enpòtan, mwen panse ke prezidan Jovenel se prezidan ki te benefisye de la plus grande majorité pendant ces deux dernières décennies. Li te gen anviwon 23 senatè e li te gen anviwon plis de 80 depite. E 23 senatè e 80 depite yo fè ke nan premyè ane a de jesyon, li te gen anviwon 40 tèks de lwa ki vote e se yon majorite ke nou te arive sansibilize pou egzekite kalandriye lejislatif prezidan. Donk, si prezidan te genyen de grann refòm, li t ap bay yo nan kalandriye lejislatif ke l te ba nou an. Si l te gen de bagay pou l te fè, pou l te vote, li te gen posiblite pou l fè l. Paske lè w o pouvwa, e pa plenyen w plenyen, lè w o pouvwa w aji. Vous êtes une autorité, ou genyen lalwa pou swiv, ou genyen yon majorite, ou gen de politik piblik ke w vle fè, se mande a majorite a, esplike l sa w vle fè a, vote de lwa an konsekans e aplike l. Donk, jodi a, mwen panse ke sèl lwa ke prezidan an, an jeneral, mwen te ka di nan kalandriye l la, ke li t ap eseye fè pase, se lalwa 3 8 la, ki pase pou li, men ke l pa vrèman janm aplike, dan le sans ke akonpayman ke yo te di ap bay yo, li pa fè aplike yo, li, e lòt, nou te ka di asistans ke l t ap bay yo, li pa fè yo, epi lwa prèske se kankou m ka di w yon lwa ki rete nan papye. Donk, jodi a, mwen panse ke prezidan an, se yonn nan moun, nan prezidan nan 2 dènyè deseni yo, ki te genyen plis atou nan men l pou ke li jere peyi a, e l te genyen de moun ki o depa, ki te avè l, ki te gen yon sètèn eksperyans ki te ka ankadre l e pou ke li fè peyi a avanse. Men, tout moun konnen ke le président est un je sais tout, ou kòmanse pale avè l de yon sijè, epi pandan w ap pale sijè a, li gentan di w li te gentan genyen yon diplòm ladan l, li gentan konn tout bagay, e se poutèt sa wè prezidan, malerezman, li bay tèt li yon tit enjenyè ke l pa genyen. Ou pa kwè gen posibilite pou prezidan Jovenel Moïse li rektifye le tir? E rektifye le tir, nou rive nan yon moman kote vrèman mwen panse ke prezidan vrèman ou pa ka fè gran choz avè l. Piske li vrèman anfouraye nan premyèman nan yon anviwònman kote ke l panse li genyen de vizyè ki fè l pa gade ni agoch ni adwat. Li pale de dyalòg, li mete 4 komite dyalòg. E mwen menm gen yonn nan komite l te mete yo, mwen wè li pa yon bon travay. Mwen m pa menm konn si prezidan an li rapò la, paske sa yo di a se de bagay ki ekstrèmman enpòtan pou peyi a. Prezidan pa janm rete nan rapò yo, se pike devan avèk gouvènman. Li fin fè yon gouvènman, li voye l anba a, epi kounye a li retire gouvènman an paske li gen pwoblèm pèsonèl avèk mesye Céant, epi li rantre yon lòt gouvènman san l pa konnen ke antretan li gen yon majorite ki vin efrite, yon majorite ki vin gade bagay yo yon lòt jan, epi li rantre ladan l. Lè kounye a gen yon opozisyon anfas la ki ap di pou l ale e ke li pale de dyalòg, mwen panse ke prezidan an te ka retire kò l e pèmèt a dòt enstitisyon fè dyalòg la pou ke yo te ka jwenn yon modus operandi. Ceci n'a pas été le cas. Prezidan vin avèk yon gouvènman ke l fòme avèk majorite l, ke pa genyen okenn pak politik. E li t ap diskite avèk sèten pati de lopozisyon ki di l men kòman nou ka fè l, ki te pare pou siyen yon pak avè l, lè fizyon OPL, ebyen prezidan an woule yo nan farin. Donk, an fen de kont, je crois que jodi a nou nan yon wout kote, yon wout de non retour, kote ke prezidan an, li lanse l, li chwazi yon vwa. Li kite boulva ki jere peyi a, li chwazi yon lòt tinèl pou l ale, e la, e lè w antre nan tinèl la, ou pa ka fè bak. Donk, mwen panse ke la situation est extrêmement compliquée, compliquée avec le président Jovenel Moïse. Ann tounen sou youn nan pi gwo pwoblèm popilasyon an ap fè fas jounen jodi a, e ou te kòmanse pale de li, se kesyon gaz la. Donk, le fait est que nou pa ka kontinye ap viv nan sitiyasyon sa a, kote yon popilasyon ap viv prive de yon pwodui ki osi estratejik. Kòman pou n soti nan pwoblèm sa a, pou n rezoud kesyon rarte gaz la definitivman, senatè Latortue? E kesyon gaz ki poze kounye a, li vini e de yon pèt de konfyans total nan prezidan. Se konsa pou nou kòmanse analize l. Si w ap gade chif yo, w ap wè l yon lòt jan. Men si w ap gade kesyon de konfyans la, ebyen se sa ki mennen prezidan an la. Dayè, prezidan an te fè yon premyè deklarasyon ke m panse ki te malankontrez, kote l te di moute gaz la se kriminèl. M panse ke sesi li pa te yon deklarasyon reflechi. Men sepandan, lè prezidan an rive o pouvwa e ke li panse ke, ebyen, pa rapò a pri gaz la, li t ap fè defisi, li panse ke fò yo monte gaz la. Mwen panse ke agir pou ke w mete 80 goud sou gaz la on sèl kou, nan yon peyi ke prezidan an te fè deklarasyon sa a, mwen kwè ke ankò li pa t reflechi, e 24 è aprè, prezidan te fin ogmante gaz la, li wè li te oblije fè bak sou li. E jodi a, kesyon sa a, menm moun ki ta de bòn volonte pou ta gade gaz la pa rapò a pri, yo pa ka aji sou li paske popilasyon an pa kwè prezidan Jovenel Moïse. C'est la question de confiance. Mais la deuxième chose qui est liée à ceci, à la confiance, c'est que popilasyon an tande anpil bwi, anpil kòb k ap gaspiye. Li tande de tanzantan, ke se swa nan depite, nan senatè, kòb k ap bay, kòb k ap bay a tou lè nivo, kontra k ap pase, Dermalog, kòb k ap gaspiye, 3 bato Petro Caribe ki rantre, 30 milyon dola, kote ke pa gen okenn jistifikasyon, ebyen, des projets de lampadaires ke yo bay kòb, okenn lanpadè pa mete. Popilasyon an panse ke jodi a, te ka gon efò pou y al chèche kòb sa yon lòt kote pa rapò a pèt ke Leta ta fè. Ebyen, li panse ke se gaspiyaj a outrans e ke jodi a, non sèlman l pa fè konfyans a prezidan an, men gon kesyon de gaspiyaj ki fè ke jodi a li di, omwen nan gaz la li menm li p ap asepte yo pran kòb sou li, piske al chèche kòb la yon lòt kote. Twazyèmman, mwen kwè ke lè w ap gade sitiyasyon peyi a, admeton ke pa t gen pwoblèm de konfyans, admeton ke pa t genyen de kesyon de gaspiyaj, jan n t ap pale a, kesyon gaz la, on homme d'État à tête reposée, si w ap pran l, fò w gade l, e pou w konnen, de tout fason, gen sètèn pati de la popilasyon, ebyen, sa k mwen fèb, sa k pi fèb yo, e sa k pa gen pouvwa dacha yo, kèlkeswa sa l ap fè, on Leta ap oblije sibvansyone yo. Ou gen dwa pa sibvansyone tout moun, Ou gen dwa pa sibvansyone lè grann antrepriz. Ou gen dwa pa sibvansyone, mwen te ka di, dè moun ki kapab. Men gen yon pati w ap sibvansyone. Transpò piblik la fò w sibvansyone l. Donk jodi a, tout refleksyon ki te dwe fèt sou gaz la apati de egzekitif la, se wè kòman yo ka fè dekantasyon sa a ant sa pou yo sibvansyone e sa pou yo pa sibvansyone. E se konsa mwen menm mwen panse ke òm deta yo ka gade pwoblèm lan, piske jodi a Leta gen dwa pa ka sibvansyone tout moun pa rapò a sa, men li gen dwa sibvansyone yon pati. Gen moun ki kwè, gen moun ki kwè opsyon sa a li trè difisil wi pa rapò a konfigirasyon popilasyon an. Kesyon la nou ta vle pale de yon sibvansyon sible a. Ebyen ou ka fè l, ou ka fè l, paske jodi a sa mande w yon ti tan. Sa mande w yon ti tan pou ke vrèman ou gade l. Ou gen dwa o depa pa reyisi atenn 100 pousan ebyen e pati ke w vle sibvansyone a, ou gen dwa atenn li a 60 pousan. Men ou ajiste l ofiramezi ke ou rive nan yon pousantaj elve. Se vre, estrikti de transpò piblik nou, estrikti de òganizasyon nou ka fè manke nou jwenn done yo a la minit menm jan Ozetazini. Men ou gen dwa jwenn yo nan on mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa, dè ke w mete volonte a pou fè l. Imajine w, di 6 au 8 jiyè jiska kounye a, prèske nou gentan gen 1 an 2 mwa. Donk sa vle di ke gen tan. Lè yo peye yon moun nan Leta ou nan on ministè, se pou w ka reflechi, se pou w ka travay. Si vrèman gon politik piblik nan sans sa pou yo gade l, mwen panse ke yo ka rive. Epi lè sa a, dezyèm pati a, se pa depanse kòb sa yo. Pa depanse kòb sa yo de fason malankontrez. Gade de konpayi k ap fè afè a Leta, k ap depanse plis de milya de goud. Leta ap achte pwodui nan men yo, e an fen de kont, lè w gade, ou wè pwodui yo pa rantre. Gaspiyaj tou ki fèt o nivo de parleman, de lòt enstitisyon. Mwen panse ke gon minimòm ke on egzekitif, le président qui est chef de l'État, ki ka reyini avèk pouvwa yo pou ke yo rive egzakteman nan sitiyasyon sa a. Men pa pran la solution la plus facile, on solisyon kote ou lage kò sibvansyon an, ou lage ogmantasyon an nan kòsaj pèp la, ki li menm deja ap toufe, e ou panse l pral aksepte l. Non, Leta nou la pou nou reflechi, pou nou dirije, gouverner c'est prévoir, e m panse nan sans sa a nou ka gade l, puisque de toute façon, lè ou fè fas a yon pwoblèm au niveau de l'État, fò w mete des groupes de réflexion, e kèlkeswa l pi difisil ou fasil, fò w reflechi sou li e fò w rive nan yon sitiyasyon kote moun yo wè se yon solisyon ki reflechi e ki pèmèt ke ou toujou soulaje sa k pi fèb yo pa rapò a sa ki pi genyen kòb nan men yo. Donk ou menm sa ta vle di ou pa opoze totalman a yon ajisteman de pri gaz la, men fò sa ta fèt nan kad yon grann refleksyon. Wi, alò pou le moman, pou le moman, mwen kwè ke tèz ke gouvènman yo avanse a, li pa bon, paske gaz la, li pa monte. Bon, se vre, fèk gon evènman ki rive Arabi Sawoudit, ki sou lè mache chinwa, gaz la monte a 10 pousan, men jiska evènman, gaz la pa t monte. Donk, jodi a, mwen panse ke Donk sa konplike sitiyasyon nou davantaj la, si pa gen yon solisyon rapid ki jwenn. Wi, sa se yon lòt eleman, men m t ap pale w apati de nòmal la. Gouvènman, mwen tande de moun de gouvènman k ap di, ebyen, genyen 150 goud pou yo mete sou gaz. Men se fo. Ankò yon fwa, gon mank de konfyans, epi moun nan vin avèk de done ke l ap eseye ankò yon fwa bay moun yo manti pou ke li ka wè kòman l ka monte l. Mwen, m kwè ke, ekoute, ceci n'est pas juste. Lè w ap jere yon pouvwa, ou di w le président de tous les Haïtiens, fò w gade pi fèb yo, fò w gade kòman pou w ede yo. Ou pa gen dwa manti sou kesyon yo pou ke ou menm ou ka rive ogmante l. E tout sa, li agrave sitiyasyon an, li agrave defisit konfyans lan. E mwen panse ke se pa ditou la bòn metòd pou yo gade kesyon an, paske gaz la, jiska evenman sa a, e ankò sur les marchés caribéens, européens, mwen kwè ke Ameriken pral itilize yon pati de rezèv estratejik li. M pa kwè ke pri a l ap pi wo ke sa, m pa kwè ke l ap pi ogmante ke sa. La ankò, Senatè Latortue, nou kapab di n ap peye le fèt ke nou pa vle aplike lalwa. Nou kapab wè li klè, li jistifye avèk kesyon gaz la, paske lwa 95 lan, si n te aplike l, donk, jodi an pa t ap gen pil pale sa. Se sa, le décret de 95 di lè l monte, ou monte, depi l depase 5 pousan, lè l desann, ou fè l. Men Leta ayisyen pa janm desann li. Ekout, Leta ayisyen ap parèt la kankou mwen, yon akaparè. Lè l monte, ebyen, li menm li vle pou l monte l. Lè l desann, li pran kòb sa a, li fè banbòch. Donk, jodi a, popilasyon ap di, ekoute, m pa gon gaz ke m janm wè, ebyen, ki desann, li di w menm drapo monte, li desann, men gaz la li menm lan, li pa janm desann. Donk, nan sans la, li vin ankò pi difisil pou l aksepte l, piske sa a atravè le tan, il faut dire à travers le temps, se pa senpleman le prezidan Moïse, men atravè le tan, yo pa janm prèske desann gaz la. Donk li di ke poukisa li menm se ogmantasyon de pri a yo toujou ap fè l sibi, alò ke gen anpil kòb y ap gaspiye. E se la pwoblèm lan. Lè popilasyon an tande tout kòb sa yo k ap gaspiye a, li di ke li menm li p ap vini peye yon lòt kòb ankò, kote ke li menm li deja pa kapab pou l pèmèt a dè moun vin pi rich sou do l. Ann vini kounye a, senatè Latortue, sou de revelasyon tonitruyant, si n kapab di l konsa, ou fè pandan wikenn lan konsènan de tranzaksyon konpayi premye minis nome a Fritz William Michel li gen li ta fè avèk leta, sa anpil moun gentan kalifye pou kouwè l ye la, le scandale de Cabri. Donk, kisa bagay sa a li ye egzakteman? Vwala. E kisa dosye sa a ye? Nou retwouve anviwon 4 konpayi, 4 ou 5 konpayi ki se Haitian Food, Caribbean Product, Fish Equipment, Express Transport et Distribution. Konpayi sa yo, se de konpayi ki afilye a PM lan. PM lan se prezidan direktè jeneral yonn, Caribbean Product, men nan lòt yo, ou li afilye avè yo, swa se madanm li k ladan l, swa se kontab pa l la ki jere lòt konpayi yo. E konpayi sa yo, yo fè anviwon 1 milya de goud de tranzaksyon avèk Leta ayisyen pandan lèzane 2017 e 2018. E lè nou gade tout tranzaksyon ki fèt yo, nou wè gen plizyè iregilarite. Iregilarite ki sitiye nan sa nou te ka rele sirfaktirasyon, iregilarite ki sitiye tou nan doub faktirasyon, trip faktirasyon e menm kwadrip faktirasyon. E jodi a, nan mitan dosye sa a, kote premye minis la gen dosye l ki devan Sena a, nou pwofite de dosye sa a pou nou di, pou nou ekri, e sesi m pa konn si ou jwenn kopi lèt sa a deja, ke nou mande kòlèg Larèche, ki le prezidan de la komisyon, pou l verifye deklarasyon patrimwàn premye minis la, egalman si l peye taks yo, paske le fè ke li posede konpayi sa yo, fò nou retwouve yo nan patrimwàn li e nan deklarasyon fiskal li. Donk, lèt a été adressée au collègue Larèche, qui est le président de la commission. Sepandan, akote de sa, deklarasyon patrimwàn nan e fiskalite a, e puiske lartik 172.1 di ke pou vin minis, fò ke ou an règ avèk le fisc. Donk, akote de sa, nou gade lòt pati nan dosye yo ki enterese Komisyon Etik e Antikoripsyon. E pati ki enterese Komisyon Etik Antikoripsyon, an premye lye, se la sirfaktirasyon. La sirfaktirasyon, sa l ye pou moun k ap tande nou, se lè gen yon pri. Pa egzanp, jodi a, tout moun ka konnen, ebyen, genyen yon mamit diri, ebyen, li koute tan. Epi tout moun konn di pri a, li ka varye de 5 a 10 pousan. Epi se kankou jodi a, ou tande ke, ebyen, fò w miltipliye sa pa 10 pou achte pri mamit diri a. Ebyen, jodi a, nan kesyon kabrit la, nan sirfaktirasyon, nou te wè kesyon kabrit la, piske nou te wè yon kabrit te vann 31 500 goud. E lè nou wè pri sa a, ebyen, nou panse deja gen yon pwoblèm. E se vre, maten an, m t ap pale nan radyo sè avèk pòtpawòl premye minis la, li te di m se yon kabrit de ras amelyore. Ebyen, ekoute, li sanble la, se yon gran Senatè, senatè, alo, senatè, alo, senatè, wi, wi, kominikasyon an pa twò bon la, fè yon ti deplase. Voilà, quelques difficultés techniques et voilà, donk n ap eseye refè kontak avèk senatè Youri Latortue. Kominikasyon ki t ap mal pase, malerezman nou pèdi kontak avèk li e Harry Junior Désir e Dominique Jean Baptiste ap eseye rejwenn senatè Latortue ki ap ban nou eksplikasyon konsènan dosye sa a, li menm li mete deyò pandan wikenn lan de tranzaksyon de konpayi ki apateni a premye minis nome a Fritz William Michel, don Haitian Food e Caribbean Product and Services ta fè avèk Leta. E senatè Latortue ki pale de surfacturation, double surfacturation, menm nan kad tranzaksyon sa yo. E l ap ban nou yon detay e sètènman gen de eksplikasyon an plis li sipoze ban nou. sou kesyon sa yo, montan tranzaksyon sa yo, se plizyè milyon, e nou wè la, li pale de tranzaksyon ki rive nan 1 milliard de gourdes pratikman, e n ap eseye retabli kontak avèk senatè Latortue, nou rejwenn li. Wi, senatè? Wi, mwen di ke premye bagay ki te enterese nou, se la surfacturation. Lè nou gade, nou wè genyen yon kabrit ki vann 31 500 goud, ebyen nou te poze kesyon sou poukisa se pri sa ke yo mete. E nou te siyale l nan dokiman nou. Men, maten an, tankou m t ap di w, pòtpawòl premye minis la te di se yon kabrit de ras amelyore ki koute ant 150 e 200 dola ameriken. E menm lè w pran to sa a, to di jou la, ou mete l avèk kòb sa a nan moman ke yo te vann kabrit la, w ap wè li pa depase 13 000 goud. Donk, sa vle di ke li 31 500 goud. Donk, la ankò, mwen ap chèche esplikasyon sou kesyon kabrit la, paske mwen panse ke pri sa a vrèman li egzajere. Nou te jwenn de bagay tou sou kesyon poul. E 10 000 poul, men yo vann poul la a 110 dola. Bon, mwen menm, mwen pa bezwen al pa kat chemen, piske m nan domèn nan tou. Anben, poul blan sa yo, an jeneral, ou vann yo 50 dola. Lè w ap vann yo an gwo, ebyen, ou vann yo a 40 dola, piske lè w vann yo an gwo, sa pèmèt ke w likide bokou plis. Donk, lè m wè 110 dola, mwen panse ke pri a vin double. Li te de menm pou de matla pou Penitansye Nasyonal, kote ke yo mete 1600 dola, alò ke se de matla ke endividyèl ke ki pa depase 250, 300 dola. Donk, mwen wè ke pri yo anòmal e sa dwe atire atansyon m kòm envestigatè pou m wè kesyon sirfaktirasyon an. Mwen gade tou kesyon doub faktirasyon e kesyon trip faktirasyon. Kesyon doub faktirasyon e trip faktirasyon, yo chita nan de chèk ke Leta bay a konpayi sa yo, Haitian Food, Caribbean Product, Fish Equipment, Express Transport. Pa bliye ke Premye minis la se PDG Caribbean Product. Li gen yon kontab yo rele Rudy Torchon ki se siyatè nan Haitian Food. Li gen madanm li ki nan Fish Equipment e yon alye nan Express Transport. Donk konpayi yo, yo lye. Sa ki te atire atansyon nou, se ke o premye, dizon, o premye me, e me 2017, nou wè genyen 3 chèk ki soti. Chèk de 31 milyon 297 mil 550 goud. Chèk sa yo, yo soti pou Caribbean Product, le 5 17 2017. Yo soti pou Fish Equipment, le menm montan, 31 milyon 297 mil 550 goud, e yo soti pou Express Transport tou, o menm montan. Sa vle di ke, nan kisa nou ye la? Èske se yon trip faktirasyon oubyen se yon mache ke yo divize pou ka eseye evite apèl dòf? Apèl dòf, ok. Donk, nou wè ke si se yon trip faktirasyon, se trè grav. Sa vle di Leta peye 3 fwa pou yon bagay ke l bezwen yon sèl fwa. E lè sa a, mwen te tande minis agrikilti a te di, Pou ki sèvis fwa sa a? Pou kabrit la? Hein? Pou ki sèvis? Non, sèvis sa a, se pou fete premye me. Ah, ok, ok, ok. Wi, nou gentan kite kabrit la, se nan sirfaktirasyon. Ok. Kabrit la, se te 3 fakti ke nou te wè, yo te mete kabrit la. Kounye a, nou nan trip faktirasyon. Leta bay 3 chèk a 3 konpayi afilye pou yon bagay fèt de lagrikilti. Mwen menm, mwen vin pa ka konprann. Tout 3 konpayi sa yo pou menm pwopriyetè a? Wi. E Leta an jeneral te anonse yo gon bidjè de 35 milyon de goud pou fèt la an jeneral. Ok. Donk sa vle vin di ke nan sitiyasyon sa nou yon gwo anomali iregilarite, se oubyen nou nan yon ka de trip faktirasyon oubyen nou nan yon ka tou de sende e mache a pou pa gen apèl dòf e tou lè 2 yo pini yo pa la lwa. Nou rive nou wè ke konpayi sa yo ki rele Haitian Food, Caribbean Product, Express Transport, nou wè yo ba yo fè des travaux de construction dans le sud. Bon, Haitian Food, pou fè des travaux de construction, sa parèt anòmal. Caribbean Product k ap fè des travaux de construction, sa parèt anòmal. Express Transport, menm bagay. Men poutan, Leta ba yo 34 milyon 572 mil 500 goud. Sa vle di menm antrepriz sa yo, yo nan agrikilti epi yo nan konstriksyon egalman. Egzakteman. M pa konnen si w wè modèl la, w ap wè modèl Agritrans lan. Agritrans te gen fèm li epi l t ap fè wout Bòy, Petit Bourg de Bòy. Donk, se menm modèl la ki replike la a. Se dè antrepriz ki ta sipoze nan agrikilti oubyen ap bay dè sèvis nan domèn sa a Leta, men poutan li nan konstriksyon. E nan konstriksyon, gen 3 konpayi ki resevwa 3 chèk de menm montan. Li resevwa yo, e alò chèk sa yo, yo resevwa yo le 10 mas 2017. Kounye a, si n ale nan kesyon, nou te ka di achat de semence, tankou Leta k ap achte plan patat, plan yanm, plan bannann, Leta bay jisteman 15 milyon 180 mil goud a Caribbean Product pou sa, e li bay menm kòb la a Express Transport pou l achte plan bannann. E chèk sa yo, yo soti le 10 mas 2017, si w gade byen, menm lè ke lè chèk konstriksyon yo te soti. Nou kontinye pou nou rive nan kesyon ekipman. Leta, li menm, li te gen kit alimantè li te vle bay a dè moun. Se le 26 septanm 2017, ebyen nou wè ke li fè dè chèk soti de 7 milyon 500 mil goud pou tou le 3 konpayi yo, Haitian Product, Caribbean Product e Fish Equipment, Haitian Food. Donk sa vle di ke chèk yo toujou soti menm lè pou 3 konpayi afilye sa yo. N ale pi lwen tou nan on lòt kesyon de kanpay divè. Kanpay divè la, pou moun k ap tande nou, se lè ministè agrikilti lanse kanpay pou yo plante pwa an desanm. Ebyen, nan kanpay divè sa yo, nou wè gen 4 chèk de 31 milyon 204 mil 250 goud ki soti. Yo soti le 13 septanm 2018. Alò, se pou kanpay divè k ap lanse an desanm lan. Men 4 chèk sa yo, yo soti pou Haitian Food, Caribbean Product, Fish Equipment e Express Transport. Tou le 4 chèk yo. Sa di ke Leta fè 4 chèk ak 4 konpayi afilye pou kanpay divè a. Men mwen menm ki konn tande y ap pale de kanpay divè la, piske an jeneral ministè agrikilti konn lanse l, le pli souvan yo di w yo bezwen 50 a 60 milyon goud pou kanpay la. Men la a nou deja omwen nan 125 milyon de goud. Donk sa vle di ke 4 chèk sa yo, èske se yon kwadrip faktirasyon oubyen èske se yon mache yo sende pou chak konpayi ka gen yon pati? Dan lè de ka, li pinisab pa la lwa. Senatè Latortue, ou pale la de 4 firm, 4 antrepriz, Haitian Food, Caribbean Product and Service, Fish Equipment, Express Transport. Èske tou le 4 konpayi sa yo, se Premye Minis nome Fritz William Michel, li pwopriyetè oubyen kopwopriyetè? Ok. Li pwopriyetè Caribbean Product and Services, e pi gwo a. Li genyen mesye Roudy Torchon ki kontab li nan Caribbean Product ki siyen sou Haitian Food. Wè, Haitian Food. Li gen madanm li ki nan, m kwè ke se Fish Equipment. E nou retwouve de non ki Express Transport ki nan Caribbean Product. Ok. Donk yo lye kèlke pa. Ya, se de konpayi ki afilye. Men gon konpayi nou pa pale de li. Li rele Agrisol. Jisteman. Li menm, gen de tranzaksyon ki fèt avèk Leta sou Agrisol, pa egzanp, achte kabrit, patat, plan patat. Men genyen mesye Chavannes Jean Baptiste ki te ekri m, ki di m ke konpayi sa, se konpayi pa l. Wi, paske yo pale de gen Agrisol, gen Agrisol SA. A wi, alò se Agrisol SA m wè nan sa a tou. Ok. Epi, alò, konpayi sa a, mesye Chavannes Jean Baptiste di yo menm, yo pa an afè a Leta. Ok. Wè, yo gen agrikilti solidè. Donk, sou kesyon sa a, m poko avanse paske m pa wè kòman ke Leta te ka aksepte bay menm non a de konpayi, e m panse ke la, li vrèman yon gwo pwoblèm. Ankèt sa a ka mennen nou pi lwen nan kesyon an. Donk, an fen de kont, sou kesyon doub faktirasyon, trip faktirasyon, kwadrip faktirasyon, gen anpil pwoblèm. Sou kesyon sirfaktirasyon nan kabrit, nan poul, nan matla, gen anpil pwoblèm. E mwen panse ke e pèmèt ke kanmenm mesye Michel ki nan Leta e k ap fè tranzaksyon yo, ankò yon fwa, se konfli denterè, se deli dinisye, e mwen panse ke gen anpil pwoblèm ladan yo tou. Donk, il fo ke pwoblèm sa yo poze, paske anndan Leta a, lè w tande ke gen pwoblèm pou yo ranje yon pòt lekòl pou peye pwofesè, peye polisye, e gen de tranzaksyon de 1 milya de goud ki fèt konsa, mwen kwè ke li pa bon, li pa bon. Nou nan yon sitiyasyon ke popilasyon sa a, li ka pran lari a nenpòt ki moman, e lè li pran lari a, se paske se yon vyolans ke yo fè l, ki fè ke li menm, an jeneral, li pran lari a, paske minimòm de sèvis ke Leta ta dwe ba li a, kòb la li gaspiye. E mwen panse ke dosye sa a, l ap trete an de tan. Dans un premier temps, senatè Larèche gen obligasyon pou ke maten an, ebyen, li verifye deklarasyon patrimwàn e la kesyon de taks, fò l gade livrè taks premye minis la. E nou menm, nou pral apwofondi li nan kesyon de doub faktirasyon, trip faktirasyon, kwadrip faktirasyon, ki dwe mennen aske si Leta gon kòb ke l bay, ke l pa t dwe bay, ke yo remèt Leta kòb la. Èske dosye sa a, senatè Latortue, li pa vin, donk, mete kòmsi kesyon moun ki nan Leta, ki se fonksyonè epi ki genyen firm ki ap fè afè avèk Leta a, èske se dosye sa a, se pa yon opòtinite, donk, pou n remete veritableman an kesyon afè sa a? Wi, mwen panse sa. Mwen panse sa, e mwen menm mwen di ke m felisite yon kòlèg de la majorite ki te ban m o Sena, ki te ban m dosye sa a, paske sa pwal pèmèt ke, premyèman, nou rezoud pwoblèm lan, nou gade èske Leta li menm, tout kòb Leta ke bay anplis yo, pou yo remèt yo, men dezyèmman, ke gen, nou ranfòse, nou ranfòse kad legal la. Paske jodi a, e mwen kwè ke, men ranfòse kad legal la, se pa ke pa gon lwa deja ki pini tout bagay sa yo non, men se ale odela de konfli denterè yo, deli dimisye yo, paske Leta an jeneral, lè ou gade si 4 konpayi fè depans sa a, 1 milya de goud nan yon ane, pa bezwen mande konbyen depans ki fèt nan lòt yo, nan ministè de la planifikasyon, nan ministè dè zafè etranjè, nan ministè, nan sena, nan chanm depite. Donk jodi a mwen panse ke lè nou pale, ebyen, de chanjman de sistèm lan, ebyen, se sa yo ki pa mache, ki fè ke ou genyen yon ti gwoup ki benefisye de tout bagay pa rapò a yon mas ke Leta te dwe bay yon minimòm de sèvis. Donk, Wi, senatè, ou sot evoke plizyè chèk la, donk, ou bay montan yo. Èske ou genyen kopi chèk sa yo? A wi, dosye ke mwen genyen an, se yon dosye ou pa, mwen gen nimewo chèk yo, fò m di premyèman mwen gen ane a, mwen gen nimewo chèk la, nimewo rekizisyon an, poukisa Leta fè chèk la, ki konpayi li bay chèk la, dat ke chèk la soti, e an fen de kont nimewo li antre nan finans lan. Donk sa di ke tout chèk sa yo se bay finans epi y ap reba yo. M gen kèlke kopi. A ben jisteman, poukisa m poze w kesyon, se paske Premye Minis Fritz William Michel, li deklare depi ou kapab montre kopi chèk yo, donk li menm li pa gen pwoblèm, l ap remèt demisyon l kareman. Ok, non, pou jwenn kopi chèk yo, ekoute, j'ai vérifié ces documents aux finances pou m jwenn kopi yo, epi piske m gen kèlke kopi, deja ke yon chèk ke premye minis la siyen, yon chèk ke mesye Torchon siyen, ebyen mwen panse ke lòt chèk yo, w ap fasilman jwenn yo nan finans. E piske dosye ke nou genyen an ke, ebyen, finans avalize, se ke se yon dosye ki soti lakay li, e nòmalman, e a pati de se moman, ou gen dwa jis ba li l pou ke li remèt ou chèk la. N ap ekri l pou l ba nou chèk yo. Senatè Latortue, ou atann ou sètènman gen moun ki pral di dosye sa a ou mete deyò a, donk se politik, paske poukisa ou fè pati de opozisyon. Donk se nan kad opozisyon sètènman yo pral di ou mete dosye sa a nan lari. E Mesye Figaro, nan tout peyi demokratik yo, e se opozisyon ki genyen komisyon finans, komisyon antikoripsyon, se opozisyon an jeneral ke yo bay yo, paske opozisyon se li k ap fè travay de kontwòl. Donk se pa premye fwa ke w ap jwenn yon moun nan opozisyon k ap fè travay de kontwòl, okontrè se la nòm dans certains pays. Dezyèmman, mwen pa genyen a oken moman pou yon jèn gason pou ke mwen menm mwen ta rive ap envante de bagay. Okontrè, mwen pale de sa ke m konnen, gen de enfòmasyon ke m pa ba ou, piske mwen pa genyen de dokiman nan men m, piske yo ban m enfòmasyon, yo pa ban m dokiman. Tout sa ke m ap pale de ou yo la, lè m di w mesye Fritz Michel è prezidan direktè jeneral, ebyen, li menm mwen genyen, ebyen, kote ke li siyen kòm direktè jeneral. Lè mwen di ke sou kesyon chèk e Caribbean Product, mwen gen chèk ke li menm li siyen, ke li bay. Lè m di mesye Torchon li nan Haitian Food, mwen genyen chèk la. Lè m ap pale w de dosye de quadrifacturation, mwen gen de dokiman de finans ki bay nimewo chèk, nimewo rekizisyon. Mwen pa pale de lòt bagay ke petèt ki ta bokou pli grav ke yo di m, le fè ke m pa gen dokiman e ke m ap chèche. Donk, mwen panse ke e tout jwèt se jwèt, kwochèt pa ladan l, nou genyen, ou genyen on minimòm detik pou kenbe lè w ap mennen yon ankèt. E mwen menm, je suis pas à ma première enquête. Mwen fè Petro Caribe, ki mennen nan Cour des comptes kote yo valide l. Mwen fè Dermalog, ki valide pa la sosyete sivil ki t al fè ankèt pati yo de fason endepandan. Mwen fè ankèt Parad Nwèl, kote ke finans te gade, kote ke gon kòb de 80 milyon goud yo ta pral bay e ke m te mande bloke l, erezman yo bloke l. Mwen fè ankèt lanpadè, kote ke gen kòb ki bay e moun yo pa ka mete yon moun an defi pou ta di m ke kòb la pa bay, ke enjenyè a pa kenbe kòb li, ke w di m li poko fè travay la, men mwen menm nan ankèt mwen, mwen wè l pa fè travay la. Donk, jodi a mwen nan petèt sizyèm ankèt mwen. E tout moun konnen ke dosye ke mwen menm mwen genyen yo, se de dosye ke m trete e m pral di w, mwen menm mwen pa kwè ke mwen genyen, m p ap pale de ènmi politik, mwen gen dè advèsè e ke m pa dakò a politik piblik yo. Men sur le plan de konpayi yo, de tranzaksyon ke yo fè, mwen pa genyen pou m antre ladan l si m pa gen de done. Done ke m genyen yo, encore une fois, je te dis, je l'ai reçu d'un collègue de la majorité. Paske mwen pa gen aksè a tout done sa yo. Paske mwen menm, mwen gen de dokiman ke m mande ke yo pa t janm ban mwen. Men kòlèg la, li genyen l, li ban mwen l, li di l inakseptab, li ban mwen l, e mwen menm, mwen trete l. Paske m pa t ka gen dosye a tou pou m te kache l. E lè sa a tou, l t ap sanble ke mwen menm gon lòt bagay ke m ap trete. Donk, nan sans sa a, mwen menm m ap di ke dokiman ke m trete yo, se dokiman ke m verifye, ok, e nan ministè la, se dokiman ke mwen menm mwen resevwa e ke mwen kòmanse trete e mwen transmèt a yon lòt kòlèg pou ke li menm li gade yo, e se dokiman ke nou ka apwofondi. Kounye a, si Leta ta soti, wi, pou ke li kache de dokiman ke petèt deja mwen menm mwen gen referans lan, mwen panse ke Leta a, ebyen, a pati de se moman, popilasyon an pral rann kont ke, ebyen, se tout Leta ki kowonpi. M pa kwè sa. M panse gen de moun nan Leta a ki sensè, ki onèt, k ap fè travay yo, e pa entèmedyè yo, gen de bagay yo inaksepte, yo file de dokiman a de moun, e de moun ki bay yo, e ki mete nou sou de pis ki jodi a ap fè deba nan sosyete a, e ap pèmèt ke nou menm nou gade jan Leta depanse kòb li. Ki pral pwochèn etap nan dosye sa a? Dosye sa a gen de swivi. Gen yon pati ke se senatè Laroche k ap fè l avèk la kesyon di patrimwàn, avèk la kesyon di patrimwàn e de la fiscalité, e gen yon dezyèm pati, se komisyon etik anti-koripsyon an k ap fè l sur la question de la corruption. Men nou menm n ap pran beaucoup plus de temps. Le sénateur Laroche, kòm li gen yon dosye deja nan men l, e kòm cette question est à l'ordre du jour, donk mwen panse ke li pral mande des documents pou l wè èske sa yo, konpayi sa yo, yo te deklare yo nan kesyon patrimwàn e nan kesyon fis. D'un autre côté, mwen menm, ankèt pa m lan, l ap beaucoup plus longue, puisque li pral rete sur les faits de corruption ke nou menm nou genyen pou nou gade chak tranzaksyon, èske yo konfòm ou non konfòm à la loi. Ann fè yon ti kite dosye kabrit la, si n ka di l konsa, pou nou pale de aktivite nan nivo Sena Repiblik lan. E swivan enfòmasyon, ou te di nou sipoze gen yon rankont jodi an ant senatè opozisyon yo avèk prezidan Gran Kò lan. Wi, te sipoze gen yon enfòmasyon, men m kwè ke, eskize, te sipoze gen yon rankont, men rankont ke m kwè k ap retade du fait ke jan lari a te ye a pa rapò a deplasman. Men de tout fason, mwen te pale a prezidan an maten an, e mwen te di l ke dè ke nou ka rive, nou pare pou n fè rankont lan. Paske gen de pwen trè klè ke nou ta renmen poze nan kesyon rankont lan pa rapò a sitiyasyon peyi a, pa rapò a sa ki dewoule nan Sena a, nou ta renmen trè klè sou yo, e m panse ke mwen pa gen dwa mwen menm di yo pou le moman, piske, ekout, mwen pa t otorize, men mwen panse nan diskisyon sa a, petèt aprè, nou ka ba yon pwen de près pou nou pale de pwen ke nou soulve yo, paske jodi a, Sena a rete kòm yon kò ki travèse pa, mwen te ka di, pa de pwoblèm, ki travèse pa de gran evènman, men sepandan li rete Sena a, e ke nou panse a tou moman nou ka bay yon konpòteman ki mete nou a la wotè, e se sa nou vle. E lè ke bagay yo pa fonksyone byen dè de kote, an fen de kont, se gran kò la ki sibi. E poutan popilasyon an bezwen yon yon Sena ki ka fè yon efò, e ki ka respekte lalwa, ki ka pa rive nan deriv yo, e deriv yo m kondane yo ke de de kote, ke se swa di kote de majorite ou di kote de lopozisyon, men nou vle ke gon kò ki fonksyonèl, ou di mwen ki ka eseye pran sètèn desizyon, e se nan sans sa a ke m panse ke nou mande reyinyon an pou ke nou mete les points sur les i. Gen posibilite pou n genyen seyans nan Sena a nan jou sa yo? Non, nou pa genyen enfòmasyon sou sa. M panse ke dè ke nou te soti nan seyans lan, nou te mande reyinyon ki pa t fèt vandredi, e se premye rankont fòmèl nou. M panse ke nou poko gen okenn enfòmasyon pa rapò a seyans nan Sena. Concernant la séance de ratification de la politique générale du Premier ministre nommé Fritz William Michel, gen posibilite pou sa fèt? Èske nan sitiyasyon sa a, nou pral pale de séance de ratification? La seule chose ke nou konnen, nou konnen, an plis de dosye sa yo, nou menm nou gen de dosye ki pou fè yo deklare Mesye Fritz irrecevable au niveau du Sénat. Par exemple? E, non, la question de décharge. La question de décharge. E m panse ke sou dosye sa yo, fò règ jwèt yo respekte. Fò ke yon majorite pa panse l pral vote sou des points de droit. Yon majorite pa panse l pral vote sou konstitisyon. Yon majorite pa panse l pral vote sou lalwa. Donk mwen panse ke nou menm, depi nan premyè seyans ki te dwe fèt la, la question était déjà très claire pour nous. La question se te pa t gen wout pa bwa. Sepandan, gen lòt dosye ki vin ajoute. E mwen menm, etan done ke m nan yon gwoup, m ap pale de dosye a kòm prezidan komisyon etik anti-koripsyon, a lenteyè de gwoup la, ka gen de desizyon ki pou pran, e mwen menm kòm senatè de lopozisyon, je me soumets à la décision majoritaire du groupe. De toute façon, m ap diskite l e aksepte l. Donk, antretan, m rete atache a reyinyon ke nou te fè a, kote nou te detèmine pwen de decharj la, ki se yon pwen ke premye minis la, ebyen, li pa genyen. E m rete atache a ankèt sa a ke n ap mennen an, puisque l'opposition est déjà au courant et a tous les documents en main. Sou lòt pozisyon ke opozisyon pral pran, ebyen, mwen panse ke m ap rete atache avè yo, men pou le moman, nou ap tann reyinyon an avan ke nou pale de yo. Senatè Latortue, ou pa enkyè pa rapò non sèlman a sa n ap viv jounen jodi an, kote tout kalte pwoblèm ap agrave, pa gen gouvènman, epi n ap avanse la vè yon echeyans dezyèm lendi janvye? Bon, trè enkyè, ou pa ka nan peyi sa a pou w pa enkyè. M enkyè nan peyi sa a depi le 6, 7 jiyè, lè te gen kesyon gazolin nan. E nou wè peyi a, e ofiramezi li pa jere, li gen yon premye minis ki vin monte, e pwoblèm, e konfli antre premye minis e prezidan, prezidan ki itilize majorite l voye l ale. Peyi a pandan dènyè ane yo, nou pa genyen, tout endis yo bese, enflasyon li galopant, kòb la, e mwen gen enpresyon yo kenbe l, yo kenbe l a yon to avèk anpil manèv. Ou gen enpresyon pa gen anyen ki jere nan peyi a. Dayè, menm lè manm de l'OEA, ke yo te di ke prezidan an te fè vini, ebyen, yo te di prezidan an, ekout, nou ka vle ede w, men fò w gouvène peyi a. E le pays n'est pas gouverné. Donk, nan sans sa a, pa gen yon dirijan ki pa ta sipoze pa enkyè. Men senpleman, fò nou ale odela de se stad. Fò nou gade ki sa ki dwe fèt. E m panse, jodi a, kòm refleksyon, fò nou ale odela de patizanri an pou di ke mwen pou prezidan an, fò m defann li nèt, mwen kont prezidan an, fò m ale. Mwen panse fò nou di ke, ebyen, voici les constats. Le pays n'est pas gouverné. Il y a une incapacité. E gen les décisions quotidiennes de gestion ki pa ka pran nan peyi sa a. Ebyen, à qui revient la responsabilité? E si nou poze kesyon sa a, n ap wè dirèkteman kote pwoblèm nan poze. Fò nou pa fè ditou. Fò nou pa fè ditou, se pa paske jodi a mwen nan PHTK pou m aksepte. Ebyen. Vwala, e pwoblèm kominikasyon a nouvo, senatè Youri Latortue ki t ap reponn kesyon nou. Donk, m pa konnen si gen posiblite pou n rejwenn li, pou n poze l dènyè kesyon, Harry, pou nou kapab mete fen a emisyon an. Donk, sètènman, fòk nou mande senatè Latortue, e pa rapò a tablo nou gen la jodi an, kisa ki dwe fèt pou evite le pire. Donk, m pa konnen si Harry ap fè dilijans pou nou rejwenn senatè a. Nou rejwenn, à ce qu'il paraît, senatè Youri Latortue. Wi, senatè. Wi, wi. Jisteman, m ta pral poze w dènyè kesyon pou nou kapab fini. Pa rapò a tablo sa a nou gen an, jisteman, w sot ap pale de li an, kisa ki dwe fèt pou kapab evite le pire? Bon, mwen kwè ke sa ki dwe fèt, e m te di l deja, e m ap redi l yon lòt fwa ankò, ke tout otorite ki la yo, yo mete manda yo atè sou tab la, e ke pou yo aksepte jisteman gon sitiyasyon ki entolerab, yon enkapasite de gouvène e ke li gangrene pi fon pouvwa yo. Gen pratikman ki pa gen manda ankò la, wi. Alo? Gen pratikman ki pa gen manda ankò, wi la. Gen? Gen pratikman ki pa gen manda ankò la, si n konsidere chanm depite. A wi, gen sa k pa gen. Wi, alò m ap pale sa k genyen yo, pou ke nou gade kesyon an vrèman e nou di ke, ebyen, apati de sa, nou pa ka kontinye konsa. E le prezidan Jovenel dwa l fè an premye pou ke, piske se li le chèf de Leta, e li ka di ke men konsta dechèk ke m ye a, pa gen nesesite pou m pèsiste nan yon bagay ki p ap mache. E apati de se moman, pou kòm pou nou fè yon dyalòg, e pou nou gade, piske konstitisyon an, li prevwa lè gen vid, lè sa pou yo fè, gen dè altènativ ki la pou kenbe peyi a pandan tan sa yo, e reyalize yon tranzisyon kote n ap gen yon vrè dyalòg, n ap genyen pwosè yo k ap fèt, n ap gen chanjman konstitisyonèl yo e rive a dè eleksyon ki ka pèmèt ke peyi a reprann konfyans nan dirijan l. Mèsi, Senatè Latortue, paske ou te mete w disponib pou nou. À moi de vous remercier. Voilà, le sénateur Youri Latortue était notre invité ce matin. Au micro, c'était Darbouze Figaro à la mise en onde, Harry Junior Désir. Bonne semaine en compagnie de Vision 2000. C'était notre invité du jour. Vision 2000. 7%. Mete pou mete, pi piti 50 000 goud. 7%. Apre yon ti tan, ou benefisye 7%. Obligasyon BRH, se kòb ou k ap fè kach, pa negosye. 7%. Mete pou mete. Fanny, m sot pase yon kote, m tande moun yo ap pale de yon pwodui k rele Obligasyon BRH. Kisa l ye menm? Obligasyon BRH se yon pwodui Bank Santral mete sou mache a k ap fè lajan w fè pitit. Depi w gen pou pi piti 50 000 goud, ou ka mete l nan obligasyon BRH k ap rapòte w 7% enterè chak ane. 7% enterè chak ane, sa bon nèt wi. Epi, se yon ti dola m ta pral achte pou m sere wi Fanny. A pa jwe non machè, ki afè achte dola sere sa a? Si l desann, ou bon. Si l monte, BRH ap korije sa avèk yon ti diplis y ap mete sou 7% an. Kidonk, ou p ap janm pèdi non. Dayè, se renouvle m pral renouvle pa m nan la a pou 3 mwa ankò. Ki kote egzakteman m ap jwenn pwodui sa a? W ap jwenn li nan pifò bank yo, nan kooperativ.